Mwen genlè pa di moun yo abòne nan intro a, se sa fè moun yo pa janm vle abòne. Banm mete abòne a, banm mete abòne a, paske m di like, kòmantè, menm like, kòmantè a n pa fè l, so m ap, banm mete abòne a. Hi guys, welcome to my channel, Eliane Richard. Si w se yon nouvo abòne, deja byenveni. M ap mande w pou w abòne, like, kòmante and pataje l ansanm avèk yon fanmi w, zanmi w pou n te kapab vin agrandi fanmi Team Eliane Richard la. E ou menm ki te la deja, M ap toujou pote pi bèl videyo pou ou pou te kapab rete konekte. Jodi an se yon vlog ann fè, ann fè yon jounen vlog anba lapli. E m te pase yon bèl jounen. E lè jounen an fini m di, kèt, poukisa m pa t vlog, hein? So anyway, sa pase l pase. Bon mwen ki lè l ye. Li 10 è, li 10 è 18. So m prale fè yon manje pou Michael paske li menm ki leve m nan dòmi. Li di m m grangou, m grangou, m grangou. So m ap leve, m ap leve m al fè manje pou li. Guys, nou pa santi nou raz? On nouvo abòne, on nouvo, m gon, pèmèt mwen. Kiyès sòsi avèk iPhone sa? Èske nou pa santi nou raz? Ban m chache chanèl mwen an pou m di nou èske nou pa santi nou raz, guys. Kòm se Ayisyen, dèfwa nou raz. Hein? Mwen gen chanèl la, ok, se vre m pa tèlman fokis sou li. Dènye tan m pa tèlman fokis sou li. Nou te byen kòmanse, men nou te byen kòmanse. Nou t ap ban m ti 20, ti 25, nou t ap kòmanse. Gon videyo m te, ki te rive a, men mwen. M gon videyo ki te rive, kot videyo ki te rive a 300 konbyen vi? M te gon videyo ki te rive a 359 vi. Chanèl YouTube lan byen bèl. Gade jan zye m jòn. Fò m al kay doktè pou zye m wi mesye. Gade, ti chanèl YouTube lan te byen rive, te bagay. Gade jan m ap, gade jan m clean ti chanèl YouTube lan. M fè videyo bon kote. M mete like, m mete, m mete kijan cover pou nou. M pa lage videyo m yo konsa konsa. M mete cover pou nou. M pale avè nou byen, m pale avè nou bèl. Hein? Kounye a la menm, pou nou kite m avèk 25 abòne toujou, epi tout gade ti videyo m yo se 2 vi, 7 vi, 8 vi, 5 vi. Nou pa bay gou pou moun travay avè nou. M ap travay avè nou, nou pa vle peye m. Ayisyen pa bay gou pou moun travay avè yo. Sa n bezwen? Gen chanèl YouTube mwen ki bagay, se pa envyez non, men gen chanèl YouTube mwen ki bagay. Nou moute yo vit. Epi mwen menm nou pa janm vle moute pa m nan. What's going on with you? Sa k ap pase? Gade ti videyo mwen lage sou, ti videyo mwen lage sou like, short video, gade. N ap ban m, n ap ban m on ka vi, n ap ban m bagay vi. Men, grenn videyo sa yo se 8 vi, 9 vi, 8 vi, 502 vi, ok? 557, ok? 557 la pou moun ki gen 25 abòne, li pa mal. N ap ban m 230, ok, li pa mal. Men, n ap kite m a 8 vi, 9 vi, oh, guys. Oh, guys. Antouka, bagay la fè m mal. Malgre m pataje sou Facebook, m pataje lòt kote, m pataje lòt tout kote nèt, tout kote nèt, m pa janm ka jwenn vi, views yo. M pa konnen sa k pase ki fè m pa janm jwenn views yo, m pa konnen, I don't know so. Ou menm k ap gade videyo sa, please, lè nou moute sou chèn YouTube lan, lè nou fin gade videyo a, si nou pa ka gade tout videyo yon sèl kou, paske m pa fè videyo m yo long, m fè videyo m yo a 11 minit, 10 minit, pakèt bri. M fè videyo m ansanm avèk, m fè videyo m yo a 11 minit, 10 minit. M pa fè anpil tan. Sa vle di, si nou pa gen tan, si nou gen e 2 minit nou gen, 3 minit nou gen, just kite l la, apre sa, apre yon tan, al gade l ankò. Avan nou kòmanse videyo a, just like li. Si nou kapab kite yon kòmantè pou mwen, nou kapab kite yon kòmantè pou mwen, pou nou ankouraje m. Paske lè nou gade videyo a, nou pa like li oubyen nou pa kòmante, YouTube p ap voye videyo a ba lòt moun. L ap di, ok, premye moun ki, premye gwoup moun sa ki te gade l la pa enterese. Li p ap janm voye l ansanm avèk yon lòt gwoup moun. So, m ap mande nou pou nou pataje pou mwen, guys, paske ankouraje m pou m pa vòlè. Ankouraje m pou m pa vòlè, paske m ap travay ansanm avèk nou, fò nou peye m. Si m ap travay di avèk nou konsa, nou pa vle peye m, m pral vòlè. Anyway, m al fè macaroni cheese pou Michael. Sa se te m t ap benyen swa. sa pa janm vle kite pòt la fèmen. Michael la deja, paske sa m pa konnen. Chak jou manman pale avèk moun sa yo ap di l fèmen pòt la. M fè m sot fèmen l, li gen chans li fèmen. Mwen pa yon pèdan, mwen s on chanpyon. Mwen beni andeyò, mwen beni lè m nan vil la. Nenpòt sezon mwen mèt malè, se Bondye fè m konsa. Mwen beni, se Bondye fè m konsa. Mwen beni. M tèlman grangou, m ap manje yon ti bonbon avèk manba, avèk myèl. Lè yo fini, o wi, tan soufrans yo fini. Verite, wi, kraze. Nothing offer you, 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 you. Blind Bartimaeus, this is my life for you. No man, no man, no man. My confidence is you. What is up? What is up for you? You do not lie, you do not fail. What is up for you to do? M ap montre nou menaj mwen. E lè m te jèn, lè m te zorat. Kanpe pou Godo. So, sa se an demen. Vlog lan paske m pa t gen, m t ap fè yè, m te just ap lave, men rad yo t ap fè anpil lapli. M mete rad yo la. Pou si m ap fè vlog nou wè rad yo la, sa vle di se pou, se paske gen lapli. Ah! M bliye lave monti la Michael la wi. Lè m vini m kouri lave l. M bliye lave valiz Michael la. E avan kou nou gad video a la, jodi a m ap fè yon ti fritay. Pou nou al manje bò pisin. So, rete ansanm avè m. M rele sou moto, m pa gade telefòn mwen paske nan Sendomeng, nan Santo Domingo, hay mucho vòlò. Mucha cosa en mi pie. Hey! Selena marye, kilè papa ap marye avè m? M vin lakay la kounya m pral fè manje yo. So m ap kouri fè paske li gentan 4 è. M sot manje yon manje la, m sot manje yon ti pen la paske m vrèman grangou. Li 4 è 45. M poko fè anyen. Men bannann nan, men vyann yo. Tout vyann sa, m fè sa fè nou. Men vyann yo. M mete vyann sa nan frijidè paske m mete vyann sa nan frijidè paske m pa bezwen tout vyann sa. So m achte bwè. Yo di m si m achte bwè y ap ban mwen yon twalya. Kijan bagay sa rele? So anyway, na pale lè m fin netwaye tout bagay, lè m fin fè tout bagay na pale. Ok? Ou met piman nan sa? Piman? Li pa gen gou piman? Ou wè.